Bon, konsèy m pote pou tout moun, tout moun bare, yon sèl bagay ki genyen la. Paske lè w gade kote sèvi dyab, kote sèvi kisè ye la, tout moun pase nan pil. Nan moman la, sèl konsèy m ka di yon moun, tout rès moun ki rete, si ke nou pa mouri, nou wè sa k pase a la. Bon, m gentan wè, menm ponpye jan m wè dife sa te ye la, e bon dife li t ap ka tenyen. Sa di se Bondye ki vle, sa vle di nou wè tout Fatima la, tout nan bannann pa pran dife la. Mwen sèl konsèy m te ka pote pou tout moun ki rès moun ki rete la, ki wè ki pa boule, pa griyen dan de moun ki ni boule la, ni moun ki mouri la, pa griyen dan, bagay sa te ka rive nou tout. Bon mwen m te menm panse lafen dimonn li ye, jan bagay sa t ap moute la. Lè w gade nan anndan nan bannann bò lavwa, tout moun te gentan pete kouri. Ay moun yo te gentan fè kalkil dife ap anvayi la. Se Bondye ki fè bon ponpye parèt, e ke nan moun anlè a la, epi dife a vin yon ti jan. Mwen sèl sa m te ka di yon moun, jan m wè mond lan ye la, pa gen espwa ni lajan, pa gen espwa ni politisyen, ni anyen, se pran Jezi. Se espwa sa m wè ki gen. Paske mwen menm natirèlman, mwen se yon nèg ki te vakabon anpil, ki nan pran plezi nan bann gagòt. M gen yon bagay ki sot pase, paske wè jan tan ye la, Bondye gen kèk grenn moun ki pou li kanmenm. Jan tan ye la. Paske jan m wè sa k fèt la, se yon bagay m te ka di tout rès moun, mete tèt nou ansanm, èy nan jèn, pran Jezi. Pa gen anyen k pi serye ankò. Paske sa m gade la se yon bagay tankwè se fen dimonn li ye. Ou gade moun ap pran dife, moun ap lage mèt la, moun ap brile, grès ap tonbe anwey. Tankwè se yon lafen l ye. M te ka di w moun k ap fè krim, moun k ap fè mal, moun k ap kidnape moun, fò nou wè pa gen anyen k pi serye. Lè w gade frè an nou ak sè an nou k ap pran dife la, k ap brile, yon bagay mezanmi. Ou konprann? Sa di m di tout moun, ke jèn, ke jounalis, ke tout moun met tèt nou ansanm pou nou lapriyè. Se sèl Bondye k ap nou. Lè w gade nan moman an la, ponpye pa ka fin tenn yon dife. Yon sèl machin ponpye, tout machin ponpye sere, èpòt gen ponpye, e ki kote gen ponpye, lopital la gen ponpye, yon pakèt bagay, anbilans. Yo pa janm parèt, tout ap fè politik. Banbil, moun ap mouri nan peyi, moun nan pwoblèm nan peyi. Se sèl sa m te ka pote pou nou. Donk, e n ap gade la, se panik total. Se panik total. Bon, se vrèman tris e ke gen anpil pèt la, gen anpil pèt, swa materyèl oubyen vi. Ok, ponpye pa ka fè absoliman anyen pou dife sa a, donk, ponpye te vini, men malerezman, ponpye a, mesye fè tout sa ki yo kapab, men malerezman, yo pa ka fè absoliman anyen. E pa le tan pou ke n ap bay kritik yo, men nèg yo fè sa ke m wè talè a la, mesye bay tout kouraj yo, pou ke te kapab diminye dife a, men malerezman, de tanzantan gen yon presyon. Bon, moun ki konnen dife nòmalman, lè se gaz, sa vle di anpil bagay. E pou moun ki espesyalize yo nan zafè ponpye, konnen chak dife gen yon fason ke yo ka etenn. Men malerezman, se dlo sèlman ke mesye te genyen. Se dlo sèlman yo te genyen. E la gen anpil kay ki pran dife. Bon, m pa pral di ke m espere pa gen moun ki mouri, men deja gen moun ki mouri. M espere pa gen plis pèt ke sa. Ki sa ke moun ap gade la maten an la. M pa swete sa.